Alelouya! Alelouya, alelouya, alelouya. Ou beni, ou delivre, ou geri, ou restore. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. M ap repran pou ou ankò. Ou geri, ou delivre, ou restore, ou beni. Kiyès ki fè sa? Bondye k fè l. Bondye k te leve Jezi nan lanmò a, Kris la resisite pou transfòme lavi nou. Se sa k fè ou beni, ou geri, ou delivre, ou restore. Se kwè pou kwè l. Pa mache tèt bese, mache tèt wot, paske Kris an nou se lesperans de la glwa. Kenbe fèm. Mwen renmen w anpil nan lanmou Kris la, se Apôtre Toby, e nou mande Bondye pou ba w benediksyon avèk kè poze. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Bondye beni w, Bondye gade w. Shalom, shalom. Jezi ap retounen. Pa bliye, Jezi te vin mouri pou pechadò yo, men l pap vin chèche pechadò non. Se pou sen, menm jan Jezi sen an. Li di, Women chapitre 3, Tous ont péché, ont privé de la gloire de Dieu. Nou tout te peche, nou te prive de la gloire de Dieu. Se sa k fè, Bondye bay Jezi pou nou, e kounye a Jezi vini li di, Soyez saints, car je suis saint, dit l'Éternel des armées, dit Jésus-Christ de Nazareth. Lè w viv apa pou Bondye, Bondye beni w. Lè w viv apa pou Bondye, ou ka kòmanse mal, ou pap fini mal. Lè w viv apa pou Bondye, viktwa ap pou ou menm. Bondye ap batay pou ou. Lè w viv apa pou Bondye, delivrans ou asire. Lè w viv apa pou Bondye, w ap tèt ou pa gen dwa ke. Lè w viv apa pou Bondye, w ap manje meyè fwi nan peyi a kote ke w ye. Toujou bat pou viv apa pou Bondye. Paske l di nan Jan 15, se pa nou menm ki chwazi Bondye, men se Bondye ki chwazi nou, epi li mete nou apa pou nou ale pou nou ka pote fwi. Kretyen pa melanje nan tout sòs. Kretyen pa melanje nan tout sòs. Se pa nou k chwazi Bondye. Se pa nou k te mande l pou l voye Jezi vin mouri pou nou. Men se yon gras, se yon favè. Li chwazi nou, li voye Jezi vin mouri pou nou. E kounye a, kisa l ap tann nan men nou? Li mete nou apa pou nou ale, pou nou ka pote fwi. Depi w se kretyen, ou dwe apa, ou pa ka nan tout sòs. Depi w se kretyen, bousòl ou se laverite, bousòl ou se santifikasyon, bousòl ou se lapirte. Paske l di, qui pourra monter à la maison? Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Se moun ki gen men yo pwòp, kè yo pi. E l di nan Matye 5, vèsè 8, Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront le Seigneur. Se moun ki gen kè yo pwòp, wi. Renmen moun, tande. Priye pou moun k ap pèsekite w, tande. Beni moun ki modi w, tande. Poukisa? Lè sa w ap toujou anlè, ou p ap anba. Yo p ap ka konprann ou, yo p ap ka bare w, yo p ap ka bloke w. Se yon sèl bagay y ap gade w k ap beni. E lè yo mande w kòman w fè beni, kòman w fè gon stabilite avèk jwa w konsa, kòman w fè gon trankilite konsa, w ap reponn, C'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux. Mwen renmen w anpil, e ve m pou ou, se pou pwospere a touzega. Paske w se pitit Abraram, moun ki beni w, y ap beni, e moun ki bare w deja bare. Moun ki beni w deja beni, moun ki vle bare w deja bare, paske w se pitit Abraram pa lafwa. Nou renmen w anpil. Jezi ap retounen. Pa pèdi syèl ou pou anyen. Retiens ferme ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Kenbe sa w gen nan men w lan fò, afin que pèsonn pa pran kouwòn ou. Pa bliye, kisa sa ap sèvi w si w ta ganye lemonn antye pou pèdi nanm ou? Sa sa ap sèvi w? Ou bezwen mwayen pou viv, ou bezwen 2, 3 milyon dola swa 40, ou bezwen mwayen pou viv. Men w pa dwe materyalis. Ou pa dwe materyalis, paske nanm ou pa gen pri. Antanke anbasadè, fò w viv byen, antanke anbasadè, fò w viv byen, fò w viv byen. Paske w reprezante Bondye sou tè a. Men w pa dwe mete konfyans ou, ou pa dwe mete lafwa ou nan sa ou posede nan bagay terès, paske se dife k pral pran yo. Ok? Se pase w ap pase avèk bagay sa yo. Ou bezwen mete lafwa w nan Bondye. Kisa sa ap sèvi w si w ta gen tout mond lan pou ou menm, y ap site non w agoch adwat, epi w pèdi nanm ou? sa p ap itil anyen. Sètadi bat pou fè de kabès, pou rich sou tè a, pou rich nan syèl la. Bat pou rich sou tè a, pou rich nan syèl la. Se sa ki enpòtan. Bat pou rich sou tè a, pou byen viv sou tè a, e toujou jere relasyon a Bondye pou al byen viv nan syèl la. Mwen renmen nou anpil e m p ap janm sispann priye pou nou. Kris gen sipriz pou nou si nou kenbe dan lafwa, si nou rete dan lasentete. Benediksyon pou tout moun k ap viv, pou moun kapab viv byen. Benediksyon pou tout moun ki ap viv pou fè gen lapè kote ki gen divizyon. Benediksyon pou tout moun ki dakò fè volonte Bondye. Shalom, shalom, Jezi ap retounen. Se te Apôtre Toby Jocelyn Chancelier.